salye w e nou salye Trafik Enfo, nou salye tout zanmi oditè Trafik Enfo yo. E nòmalman, drapo a li reprezante peyi a. Imedyatman peyi a tonbe nan yon sitiyasyon parèy, nou di deja pa gen drapo. E sa raple m lontan lè m te timoun, an pwovens, lè yon drapo ap monte, tout moun k ap pase yo te gen respè pou drapo a. Men jounen jodi a, ou wè drapo a, li vin tonbe nan yon sitiyasyon ke m pa ka esplike, jis tèlman nèg yo minimize peyi a, yo kraze peyi a, e timoun yo, menm timoun k ap leve jounen jodi a, ou pa kapab rakonte yo, ou pa kapab esplike yo egzakteman sa fèt drapo a ye. Paske tradisyon sa a li sanse fini nan istwa nou. Daprè ou menm, kisa w ta swete ki fèt pou nou te kapab reprann vi nòmal nou ak drapo a? Kote ke nou pral rankontre tout chofè moto, gen ti drapo devan yo, machann yo, menm machann mwen prèske pa wè. Sa m pral di a li yon ti jan di e m ap di l kanmenm. Wi. Sa k ta dwe fèt la, nou pa respekte batay zansèt yo te fè an. Nou menm nou ta sipoze pran yon lòt okipasyon, yon lòt esklavajis ankò pou n goumen, pou n batay, pou n respekte, pou n gen yon drapo pou n respekte l. Paske mòd ayisyen sa yo k ap dirije peyi a la, m pa wè ki sa k pral fèt pou yo vin respekte drapo a. Paske yo menm an swa yo pa respekte tèt yo. Bon, m pa wè kòman yo pral respekte drapo a. Ou gon mesaj w ap lanse pou otorite nan peyi a? Mesaj mwen ta renmen lanse, mwen ta renmen mande avèk otorite yo swadizan k ap dirije peyi a, pou yo mete sekirite nan peyi a, epi pou tout bagay retounen a la nòmal, e petèt demen si Dye ve, nou kapab gen yon peyi ki a la nòmal. Jan peyi a ye la kounya nan moman la, li bon pou yo. E sa k fè ke toutotan peyi a pa an pè, li bon pou gouvènman, pou sa ki di ke yo se ranplasman de, kòman m ta di sa, pwovizwa. Toutotan peyi a gen cho ladan l, peyi a pa an pè, eleksyon p ap ka fèt, epi bandi yo menm ap kraze peyi a, krabinen peyi a. Nou di Leta vrèman konsène nan sa k ap fèt la la. Paske pa gen, Leta an swa, li pa enterese nou pou nou met drapo a. Drapo a, se yon tradisyon li ye chak 18 me, chofè moto, chofè machin, menm timoun k ap fete lekòl toujou gon ti drapo nan men. Men ane a se nètman diferan. Paske pa gen ankourajman. Vi avèk ensekirite, grangou, lavi chè, pa gen ankourajman pou moun ap fete drapo, sitou an Ayiti. E èske sa ta vle di, si ane al konsa, ane k sot pase al konsa, èske sa ta vle di pou ou menm, se yon tradisyon ke n ap pèdi? Bon, se pa ke n ap pèdi, nou deja pèdi l, se yon tradisyon nou deja pèdi. Paske se pa konsa l te ye. Mwen menm m leve an pwovens, paske chak 18 me toujou gen parad, toujou gen mouvman, w ap wè. Ane a la, tout jèn nan, w pa t ap jwenn moto la. Se 18, se Akayè n ta prale, nou t al pran plezi nou. Men nou pèdi tradisyon an. Se pa nou k ap pèdi non, nou deja pèdi l deja. Daprè ou menm, kisa k ta sipoze fèt pou nou ta kapab reprann tradisyon sa, paske nou konnen nou pa ka pèdi l. Si nou ta pèdi l, kisa ou menm ou panse ki te kapab fèt pou nou pa ta pèdi l, pou nou pa ta kite l mouri nèt? Sa k pou fèt la, se pa yon bagay ki ka fèt jodi a demen. Se yon bagay ki ka pran tan, nan 5, 10, 25, 30 an menm pou l refèt. Paske sa k kraze fasil, men konstwi pa fasil. Pou kraze, li fasil, men rekonstwi, li pa osi fasil. Sè ke se Leta an swa ki pou ta omwen remobilize peyi a.